Salut tout moun! Se Kira, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi an se yon ti vlog. Well, yon ti vlog chita pale. Kòm nou ka wè nan tit lan e kòm mwen te avèti nou deja, mwen gen pou m te pote videyo sa pou nou. Se yon videyo ke n ap tann depi kèlke semèn, n ap mande m pou li. So, mwen vini avè l pou nou jodi an, ok? Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl la. Mwen gen lanmou Kira pou nou, e pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke ou pral gade a se rezon ki fè ou vin abòne, e sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Ok guys, videyo jodi an, jan m di nou an, se yon ti pale. Mwen pote yon bagay pou nou ke n ap mande m depi kèlke semèn. Mwen genyen l avèk mwen e m ap pataje l avèk nou. Dezole si m pran anpil tan pou mwen pataje l. Li gen kèlke semèn, li gen 2 semèn kounye a depi li vini. Men anpil nan nou ka okouran ke mwen gen anpil bagay m ap jere nan moman sa a. Li te vini nan moman kote ke mwen t ap lanse koleksyon mwen an, shop an liy mwen an. Mwen gen pou m fè yon videyo pou m pale avèk nou de sa, men anpil nan nou ki ap swiv mwen sou Instagram, sou Facebook, deja okouran ke mwen gen yon shop an liy ki disponib kounye a. So, mwen t ap jere bagay sa yo, se sa k fè m potko fè videyo pou m pale de sa mwen gen pou m pale avèk nou jodi a, ok guys? Anpil nan nou nan dènye videyo m nan te devine kisa l ye, gen nan nou ki di se bebe a mwen ansent, genyen ki di se mesye Kira, genyen ki te devine ke se plak lan ki vini. Si ou te devine ke se plak lan ki vini guys, wi ou kòrèk. Sa se plak YouTube lan, wè, malgre li gen 2 semèn depi li vini, mwen poko janm dekachte l, li toujou plastifye, tape, adrès mwen parèt la, li toujou plastifye, mwen poko janm manyen l, mwen di sipriz lan, se pou nou tout ansanm, ok? Gen moun kè yo t ap tèlman cho, yo t ap gentan ouvri l san nou. Men mwen menm, malgre l gen yon semèn, 2 semèn lakay la, m pa manyen l, epi tou m te okipe tou, malgre m te eksite, m te kontan ke l vini, men m di fòk mwen ouvri l devan Team Kira, fanmi Kira yo, guys. Sa se plak YouTube voye pou mwen, paske chanèl lan atenn 100 000 abòne, e se gras a nou menm, tout moun ki abòne sou chanèl lan, tout moun ki pataje chanèl lan pou yon moun abòne, se sa k fè chanèl lan rive jiske la. So mwen vle di nou yon gran, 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 gran mèsi, Team Kira, fanmi Kira, pou plak sa nou fè YouTube voye ban mwen akoz de 100 000 abòne an, guys. So, guys, jan nou wè a, plak lan poko ouvri, m ap ouvri l ansanm avèk nou. Yon lòt bagay ke nou t ap mande, se fèt YouTube lan ki gen pou vini tou. Se chak jou n ap mande ki lè fèt 100 000 abòne a e ki lè plak lan ap vini. Se youn nan bagay nou mande m anpil anpil nan dènye moman sa yo la. E tou de mwen pote l pou nou, mwen pote plak lan pou nou. E fèt 100 000 abòne a gen pou l vini nan weekend sa k ap antre a, ok guys? So, pou fèt lan, li pran nou yon ti tan pou nou planifye, paske avan nou te kòmanse planifye, fòk nou te verifye ke tout moun ap disponib, kòmsi zanmi m, ok, nou t ap fè fèt lan nan menm moman, kèlke jou aprè chanèl lan atenn 100 000 abòne. Men nou vin deside ke li t ap pi bon si nou fete l ansanm avèk plak lan. So, nou vin deside pou nou fete l ansanm avèk plak lan. Donk, li te pran nou kèlke semèn pou nou rete tann plak lan vini avan nou prepare pou fèt lan. So, plak lan vin vini. Apre sa, fòk nou te deside ki dat n ap chwazi, yon dat k ap bon pou tout moun. Kote ke zanmi mwen yo t ap la, yo t ap disponib pou dat mwen chwazi a. Finalman, nou resi jwenn yon dat kote ke tout moun ap disponib, avèk eksepsyon manman mwen. Manman mwen ap ede m planifye fèt lan, men mwen kwè malerezman li ka pa nan fèt lan. Men l ap fè yon gran pati de fèt lan, ok guys? Manman mwen ap travay jou sa. So, m pa konnen, m poko konnen. M poko konn si l p ap la. M kwè l ka pran jou an off. Men li ka pa pran li off paske li pa t la. Li te nan vakans pou kèlke semèn e l te pran yon pakèt jou off. So, jou mwen chwazi fè fèt lan, se jou sa l ap retounen nan travay, malerezman. Li te difisil pou nou te chwazi yon dat pou nou reyini tout moun ansanm. Men wikenn sa, se dènye wikenn pou nou fè fèt lan. Fòk fèt lan fèt. M pa konnen si manman m ap pran jou an off, men weekend sa k ap vini an, fòk fèt lan fèt, paske weekend apre, m ap New York, jan m di nou an, guys, m ap New York pou fèt Naïma, weekend 20 pou 23, m ap New York. So, se weekend sa k ap vini an pou ti tèt fèt lan fèt, ok, guys? Medam yo ap ateri, team Kira, fanmi Kira, tout lòt team yo, m gon Q&A pou m fè, sa k fè m p ap site non moun. Men ti tèt fèt lan, rete branche pou sipriz, pou moun nou yo k ap gen pou la, nou pral enjoy nou. N ap enjoy akonplisman sa avèk nou menm, ok? Mwen vle di yon gran, gran, gran mèsi avèk tout team Kira, fanmi Kira, tout moun ki fè pati de team mwen an, ki sipòte mwen, ki toujou gade chanèl lan, ki toujou pataje l. Tout abòne mwen yo, paske se akoz mwen gen 100 000 abòne ki fè chanèl lan jwenn plak sa. So, tout 100 000 abòne ki fè pati de chanèl mwen an, mwen vle di nou yon gran mèsi. Ban m sispann pale, guys, so mwen pral ouvri plak lan avèk nou, guys. Men baby an. Men baby an, guys. Men baby an, guys. Mwen pral ouvri bwat la avèk nou. Li poko ouvri, guys. M poko ouvri li. Pral ouvri l ansanm avè nou. An nou ouvri l avè m, ok, guys? Kote ti kouto mwen, mwen gon kouto tou pre mwen la. M pral ouvri l, m ap jis, genlè m p ap menm bezwen fè sa. So, an nou ouvri plak lan pou nou wè jan baby an sanble. Paske m wè baby an deja kèk kote, m wè baby an bèl. Ban m gade si baby pa m nan bèl tou. Ok, guys, mèsi anpil, mes amours. An nou ouvri. Ok, n ap ouvri li. So, an nou ouvri baby an, ok? Sa pran twòp tan. Pase ti kouto nou. Flap! Vin pase ti kouto la. Flap! Flap, flap. Hi, hi. Men baby! Rete branche, guys. M eksite, kè m kontan, m eksite. Ann ale. Mezanmi. Oh my God. Naïma ap benyen, guys. Li sot fè manje, l ap benyen. Oh my God. Nayou! Nayou! Mwen pral rele Naïma, guys. Naïma ap vini, guys. Naïma ap vini! M ap ouvri plak la ansanm ak Nayou. Pou Nayou ka wè l, guys. So, rete branche. Men Nayou ap vini, guys. Vini nou. Men Nayou, m poko ouvri l non, m poko wè anyen, m poko ouvri l, guys. Naïma ta pral benyen, ou benyen, ou poko benyen? Ok. Men Naïma, say hi to my vlog. Salut nou. Say hi. Hi. Li pa nan moman pa l nan. Nan moman fanm ni li ye kounya. Maladi fanm vini. Are you excited? Ok, so nou pral ouvri plak la ansanm. Ok. Limyè a twò fò. N ap ouvri li, guys. Ok, ban m pran l pa la. Are you excited, Nayou? Ah! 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 Men baby! Ah! Men baby! Is it cute? What you think? Naïma renmen li. Men baby, guys! Baby tou plastifye! Talè, ban m retire li, li nan sachè, ban m retire li. Men baby! What you think? Men baby an, guys. Men baby an, guys. Sa nou panse? Wow, guys, li vrèman, vrèman bèl. Wow, gade yon ti miwa. M ka gade m nan miwa. Oh, jan m renmen miwa. Men ni, guys, men ni, m pa konn si nou wè non mwen ekri ladan. Kira André. Men baby an, guys, mèsi, mèsi, mèsi anpil a tout team Kira, fanmi Kira yo, guys, ki abòne sou chanèl lan, ki kontinye pataje chanèl lan, guys, pou fè nou rive a 100 000 abòne. N ap pike pou pi devan. Plis bagay ap vini pou nou, guys. So, rete branche. Mèsi, mèsi anpil. Rete branche pou fèt 100 000 abòne an, guys. Naïma retounen nan chanm li, li gen règ li, li pa nòmal nan moman sa. So, n ap gen pou nou wè li nan ti tèt fèt la. So, sa nou panse? Thumbnail m ap fè la. So guys, sa se ti tèt plak lan. Mèsi, mèsi anpil. M ap mete yon fen nan videyo an, guys. Mèsi paske nou te toujou la avè m. Malgre mwen pa t twò poste souvan, mwen pa t twò konsistan avèk chanèl la, men nou toujou ban m bourad la, nou toujou ban m sipò a. Nou abòne, nou pataje, nou motive mwen pou fè mwen kontinye avèk chanèl la. So mwen apresye nou pou sa. Mèsi pou tout moun ki fè pati de Team Kira, fanmi Kira yo. Guys, mwen renmen nou anpil, anpil lanmou pou nou. Mwen gen sipriz k ap vini pou nou, so rete branche, mes amours. M ap mete yon fen nan videyo an la, guys. So, gen pou m fè yon kesyon repons. Rete branche pou sa, guys. Tout team yo, Team Eliante, Team Darla, Team Fania, tout team yo pral ateri nan ti tèt fèt sa. So rete branche pou sa gen pou vini. Se tout pou videyo sa, guys. Mwen espere nou te enjoy. Si nou te enjoy ti videyo a, bay videyo a yon like, ekri Team Kira, Fanmi Kira nan kòmantè la. Jan m toujou di nou an, mwen renmen nou, mwen gen lanmou Kira pou nou. Epi rete branche pou yon lòt bèl videyo. Bye! Ah, mè.